Men dat m voye misye achte yon manad mwen la menn, misye pa janm vini. Kote m ap wè misye ap soti la menm? On bagay kowona deyò menn, m voye timoun sa achte yon manad mwen. Misye pa menm pwòp menn, li ka manje l nan wout menn, fò l vini la menn. Ey, ti piti, silvouplè, m pale. Yes, mwen menm. A ou menm. Ah bon? Bonsoir. Bonsoir. Non pa m, anvan nou kòmanse, non pa m se Wandale, ou menm? Non pa m se Love G, men pou ki rezon ke ou wè m ap pase, ou kanpe m sou wout mwen? Bon, ou konnen, mwen m pa moun ki stab bò isi, se yon dyaspora mwen ye, jis m ap pase nan lokal la, epi m te fè yon ti kanpe, jis mwen wè w, mwen bezwen yon enfòmasyon, m bezwen yon makèt bò isi a pou m ka achte bagay met nan kay mwen. Ou konprann sa m ap di w la? Bon, si w bezwen makèt bò isi an, e nou gen makèt e tout kote nan zòn nan la. Bon, gen yon makèt e m panse ke si sa p ap deranje w, ou kapab ale lè ou disponib. Men èske li p ap posib pou w ta akonpanye m pou al montre m makèt sa? Non, pou le moman m p ap kapab paske se yon kote mwen prale, ou jis kanpe m sou wout mwen, men m pa wè. E m panse ke demen si Dye ve, si sa ap posib, e nou kapab fè sa. Bon, m pa konnen paske mwen m pa stab. Ou konprann se nan pase epi m fon kanpe, m ap gad zòn nan la, bagay sa yo pou m wè kòm shit menm. Ah bon? M wè w ap pale ansanm avèk mwen, ou rete la, w ap siveye, sa k pase? Bon non, e pa anyen non. E pa anyen non cheri, ou konnen depi dyaspora w ye bagay, ou nan zòn ou, ou nan zòn ou pa konnen, fò w fè pridan bagay, konprann sa m di w la? Pridan, poukisa? Bon, ou konnen gen moun ki ka swiv mwen, m sot lakay mwen, k ap swiv mwen. Pou yo fè yon bagay ki mal, konn Ayiti pa yon peyi, se yon peyi ki ensekirite li ye, tout sa ladan l. Ok, m konprann. Oh! Mwen nèg la! Nèg la rete la! Li di voye m achte mayonèz pou li la! Mwen wè Wandal sa mesye! Depi kounya, fò m manje plit pase misye! Eh! Malè manman pwopaz m pa kote menm nan! Bon m ale tande! Sa ki fè w ap siveye konsa? Bon cheri ou konnen, mwen menm lè m Ozetazini m plis alèz, Ayiti m pa alèz Ayiti paske Ayiti se yon peyi ki ensekirite, m di w sa deja, m pa santi m alèz lè m Men m pa rete kwè ke paske peyi a ensekirite pou w ap veye tankou se moun ki annafè, men ou pa annafè. Ou byen di w, m pa fèt Ayiti, men mwen manman m se Talè, talè, kote ti gason sa sòti la kounye a la, li wè de moun ap pale, li pa menm mande ekskiz, li vin kanpe l ap manje boul nan grès kote nou an, pou ki rezon? Cheri, mwen pa konn misye non, e sa fè m ap di w fò m siveye m. Gad kòman m ap pale avè w, ti nèg la tou sal, li vin kanpe bò kote nou an la. Ey, ti gason kote w sòti? Kote w sòti? Ou ka wè pale m enpe de ou? Ou ta renmen konn enpe de mwen? Wi. Oh! Anben w ap pale a nèg la, fò fini pale avè li. Pa touche, pa kanpe bò kote m nan. Oh, sa k pase? Gade, ti gason tou sal, li vin kanpe bò kot mwen. Dyaspora kanpe. An manje tout bagay la. Misye santi fò anpil wi menn. Manman, m manje tout bagay la. An pa di l ap manje tout, sa k pase? M pa konnen non, sanble kèk zanmi l ki voye l achte li ki kache nan wout l ap manje tout cheri. Manman, m manje tout bagay la wi. Ey, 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 ban m yon bagay. Ey, si w kite nèg la vin jwenn ou a bay li yo sou ou, li ka mete w deyò wi. Kisa? Sa w ap di la menm? L ap mete w deyò mwen. Bondye fè m pa prete. Talè Wandal, sa l di la? Pa okipe misye cheri, m pa konn ti nèg la non. Kisa l fè la cheri? Li prete bay moun. Kisa li, men li di m se dyaspora l ye, tout sa k sou li yo se pou li. Cheri, m mete w alèz cheri. Oh oh! Kòman, tout sa k pou yo? Tout pou mwen cheri, pa okipe ti pitit la.